Met limyè sou pèp la, oh. Met limyè sou pèp la, oh. Nan met limyè sou, met rete la, nan met limyè sou. Yeah, Chris, kòman w ye? Non, fanmi, salye pèp la, salye pèp la. Mwen bon pou salye pèp la sèlman. Alo. Ok, men avan w ap di m salye pèp la, fò, èske sanksyon m leve? Non, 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 non. Non, ou sèlman ka salye pèp la pou pèp la, oh. Ou sèlman ka salye pèp la. Ok, m ap salye pèp ayisyen an, m ap salye tout dyaspora yo, m ap salye tout jeneral nan Viv Ansanm yo. Men Barbecue, m pa nan tou rego, m pa mouri, m still vivan. On grenn bagay m ka di moun, tou nèt, tou vi, tou peri. Dezyèm bagay m ka di moun, men m devan lakay mwen, men kay la. Men m devan kay la. Mezanmi pèp la, nou wè Barbecue, Barbecue la, ok. Nou menm M devan lakay mwen Dèlma 6, m devan lakay mwen Dèlma 6, e m poko janm kite lakay mwen Dèlma 6. E jou m pa ka ret Dèlma 6 e Viv Ansanm k ap deside. Jou Viv Ansanm di m pa ka ret Dèlma 6, m pa an sekirite, lè sa m ap soti Dèlma 6. Barbecue, mèsi, anpil love, Viv Ansanm mwen menm, Viv Ansanm avè w, ou gen sanksyon, lè sanksyon leve, w ap pale. Di pèp la mèsi, n ap repale. Pèp la Barbecue la, bèl e byen prezan. Pa gen moun k ap bay rimè. E mezanmi m te mande viv ansanm sa, nou wè Barbecue, Barbecue la li pa gen anyen lakay li Delma 6, fòk gen okenn moun kap pale. E an Ayiti pa gen jounalis, gon pakèt moun kap voye moute, pa gen jounalis. Pa gen jounalis, gon pakèt moun kap voye moute.